Yon koze. Ah. Tande koze. Tout moun nèt, prizon an chavire, yo depòte, depòte, depòte tout moun, tout moun Ayiti. Tout moun Ayiti, yo depòte tout moun. Bon. TikTok la pral tèt anba, mezanmi, Bondye, gade zen, gade zen, gade zen, gade zen, Jezi. Gen 2 ti zanmi m yo depòte, sa fè mal. M di pitit lan pa al nan dlo a Jezi, m di ti gason pa al nan dlo a, yo depòte l. Epi ka tonbe Ayiti, kounye a m tande pral moute Sendomeng, 2 je m pete. Yo pran yo tout mete chèn nan ren yo, mete bagay nan senti yo, yo depòte yo Ayiti. Ou wè de pawòl, ou wè de zen, ou wè de zen, depòtasyon. Sa li ye bèt a kòn yo chita la, men ni bèt a kòn ki tap fè priyè pou Josma yo men humm. Bèt a kòn yo chita la, nou pran flè, nou pran ti flè, ap mete ti flè nou nan chaj, epi nap vin fè kaka mete vin bagay, vin fè, vin fè, vin fè bagay sou bagay. Men ni. M te tris, tout moun tap ri wi. Ki langèt sa wap di m la, map rejwi, a m te fè la? Si w pat vle m rejwi, kisa m te fè? Oh oh, kriye m te kriye pou m tris. M gen lanmò, m pa gen lanmò. Wouyy, map rejwi. Ou te vle m kriye, se nou menm sa nou fè la. Wouyy, nou pa tande zen an, yo depòte Josma, Josma Ayiti, yo depòte yon eskòt polisye, yo depòte moun mwen konnen, bon zen, e bon zen yo depòte, wi. Menm tande lap remonte. Nap veye. Di e mwen k di sa. Oh. Lavi. Se lavi. Sa e bon pawòl. Bèt a kòn ki tap priye yo, priye yo pa monte. Priyè a ret anba dlo. Simbi vale priyè yo. Bon, guys, m pral M pral manje, m pral relax kò mwen. After, ma monte vin ba nou zen an byen. M ap gade m wè si ma pran youn nan moun depòte yo pou m ka bagay. Si gen moun nan moun depòte yo, m ap gade m wè kiyès ki ap rele pou pale zen an. Men daprè sa ti vwa a di mwen, yo di m se li menm ki mande depòtasyon. Ɔhɔn, daprè sa ti vwa. Talè m ap pran zen an byen. Talè m ap pran zen. Men genlè Josma gen ti kat Mexico a. L ap vin rekase kò l nan Mexico. Pral tounen yon Mexicano, Mexicana. M ap pran zen an byen talè m ap vin ba nou l dakò. Gen youn nan moun depòte yo k ap rele m la. Tande koze. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Ou yon ti jan, ok, pa gen pwoblèm. M ap desann live la pou w ka ban m zen an byen. Anhan. Epi apre sa, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou pa pale pandan m live. Non, m te gen dwa mute live la. Ou pè? Ou ti jan pè? An, ou pa vle vò federal? Dakò, dakò. E vre, wi. M pa vle an menm tan tou pou yo konnen m an kontak avèk moun ilegal. E vre. Ban m zen an san manke moso. Talè m ap ba nou zen an byen, timoun. Ban m al pran zen an, m ap tounen after. A menm rad la, menm abiman, menm teni. Se yon zen cho. Mezanmi, depòtasyon fèt. Men gon madam ki sot monte la ki di nou wi, yo depòte yo. Yo depòte yon pakèt moun. Gen pakèt moun yo depòte an Ayiti. Daprè sa yon ti vwa di, yo mete yo nan avyon, yo pase ki kote sa, avyon an antre menm Ozetazini, lè yo desann Florida, yo konte se lage yo pral lage yo, chenn nan senti, chenn nan pye, yo pase Miami avèk yo Florida, lè yo rive, chenn nan men, chenn nan pye, lè yo rive, yo panse se lage yo pral lage yo, tout moun gentan di relax, yo pral lage nou bagay sa yo, epi yo wè l te get now moun yo an Ayiti, yo voye yo bay dcpj, Daprè lèzenfòmasyon, sa ti vwa di, yo voye moun yo, bagay la rèd. M pa twouve l rèd nan. M pa twouve l rèd. Li ta rèd vre, mwen m pa twouve l rèd, paske bon. Se pa t yon sipriz. Okontrè, moun ki lage yo, yo sezi. Men, m pa twouve l rèd, paske mwen m pa t fè l, cheki. M pa twouve l rèd. I'm so sorry. E konsa m ye. M pa twouve l rèd. Marie Signature. Signature. Alo, mademoiselle Signature? Oui. Nous luttons, ma chérie. Ti dam pwomosyon, wi, ti dam pwomosyon. Ah, wi, wi, ok, wi.